Bonjou, bonswa, sa pale pa de lè n ap gade ti videyo sa. Mezanmi, mezanmi, jodi a m vini avèk yon nouvo tutoriel pou nou. M te di nou sa deja ke m te gen posiblite pou m te fè videyo a chak jou, men m pap ka fè l paske m gen twòp aktivite pou m regle, m pap ka fè l chak jou. Men n ap jwenn tutoriel yo len dèyè lòt, nou pap egrèt, nou pap soufri. Mezanmi, jodi a m vini esplike w yon aplikasyon ki fenk soti pou 2020 an la. Si ou menm ou poko te gen aplikasyon 2020 nan telefòn ou, ou pral posede l, ou pral genyen l. E li bon, se yon aplikasyon k ap trè ede w nan ane sa. Aplikasyon sa, kijan li itilize? Aplikasyon sa, non l rele, li rele Bozo, se yon aplikasyon ki fenk tonbe, ki fenk ap fè hit. Se yon aplikasyon m kapab di nou, tout moun ta renmen itilize l, men yo poko konnen l. Se yon aplikasyon m kapab di w se yon tradiksyon li ye. Li bon pou tout nasyon. So, ou anvi pale nenpòt lang, espanyòl, anglè, fransè, trè senp, trè fasil, w ap ka konnen l. Si ou menm ou pa t fò, w ap konnen yo trè fasil. Aplikasyon sa, li mande w aksè pou kreye avèk yon kont. Men avan sa, m ap kite nou pase avèk reklam videyo a, m ap retounen apre ti poz la. Ok, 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 mwen retounen. Just, aplikasyon sa m vin montre nou an la, kijan l fonksyone? Aplikasyon an rele Bozo. Aplikasyon sa m kapab di se yon aplikasyon de tradiksyon. Li tradui tout lang ba w, li tradui tout lang ba w, e lè fini, li ekri l, li pale l. Trè senp, trè fasil, m pral antre anndan aplikasyon pou montre w kijan ke li fonksyone, kijan l konpòte. Men avan sa, tou abòne avèk chanèl la pou w pa pèdi videyo ke n ap poste yo. Ok. La aplikasyon ouvri. La li ba w entèfas la konsa. La sa w gen pou fè, w pa pral nan li okenn bagay ankò paske mwen m te gentan li l pou nou, paske se sa ke m pral montre nou an, se li n ap pral fè kounya. Sa pou gen pou fè, w ap ba l kote ki di konsa kòmanse. Ok, la li, l ap mande èske ki lang ou ta renmen aprann nan. A di ke la gen plizyè de lang, n ap wè ke la gen anglè, fransè, espanyòl, alman, italyen, yon pakèt non. A di ke chinwa, fò chwazi lang ou ta renmen aprann nan. Pa egzanp, mwen menm, m ta renmen konn pale pòtigè. A di ke pòtigè, m pral aprann pale. M pral nan pòtigè. La li mande w yon account adrès email ou. Sa w fè, mwen menm m te gentan gen email, m ap ba l kote ki di se konekte avèk Google. Ok. Si w gon Facebook tou, pa rapò, w ka konekte l avèk kont Facebook ou. Trè senp, trè fasil, w ap ka fè sa. Kite l mache. La, m ap pral konekte l avèk youn nan de kont sa yo ke m gen an. Sa m gen m ap fè, pa egzanp, mwen menm m ap klike ladan l nan account ke m gen an ki rele Android Tutoriel la. Ok, m klike ladan l. Ok, mezanmi, n ap wè l ouvè paj la ba w konsa. Sa w gen pou fè, w ap ba l kote ki di kontinye. Ok, sa w gen pou fè, w ap ba l kontinye ankò. W ap wè li gentan di w aprann rapidman. A li di kontinye. Ok. La, li mande èske se kòb w ap peye pou aprann. Mwen menm m pa peye kòb, m pa gen aksè pou kòb m ap peye. M ap ba l kote ki di kontinye. So, la li, ok, la li, ou gentan answit de pòtigè. La, w ap wè kote ki di, la li gentan di w kòmanse aprann. Aprann. La li, li ouvri. Mezanmi, jan n ap gade la, li di w hola, epi la siyifi l tradui l bonjou. N ap gade. Hola. Bonjou. Epi la, n ap di todo bien? La, m ba todo, todo bien. Comment ça va? Oh, comment ça va? La li di kontinye, ba l kote ki di vrai ou faux. La li di ke la mwen m ap chwazi pran vrai. La li di yes. Kontinye. La li di ke la di sa. Li di byen, omri, gade. La li di byen, mèsi. Monchè, pòtigè a vrèman ekstraòdinè pou moun aprann. Mezanmi, se la ke m mete fen nan videyo a paske se montre m te bezwen montre nou prestans videyo a. Mezanmi, mèsi avèk ou menm ki t ap enjoy ti videyo a. Pa bliye kite yon like, yon kòmantè pou di m sa w santi avèk tutoriel la. Pa bliye, n ap pote l pou ou, n ap pote lòt videyo pou ou, se abòne pou pa pèdi pwochen videyo nou yo. N ap retounen. Abòne avèk chanèl la, konsa, mezanmi, pou nou pa pèdi videyo yo. ke n ap poste yo.